timoun? Kòman nou ye? M espere nou tout anfòm gras a Dye. Mezanmi timoun, yon ti enfo nou pote la. Tou piti, konnen nou pa ka al fò mezanmi. Malgre se pa twò konfime non. Men, e daprè jan bagay la ye la, daprè jan n ap swiv la, nou pa konnen si se kache y ap kache lanmò a oubyen pa yo konnen se yon gwo potorik gason k ap travay avèk palman. Si nèg la ta mouri, yo p ap kouri mete bri a nan lari konsa. Se tanzantan, pezape pou n pran nouvèl la mezanmi. E ouvri zòrèy nou, vin tande mezanmi, vin tande sa k gen la. Epi pi devan, n ap konprann, n ap tande plis mezanmi. Sa ye frè pam. Se nou menm kap fè enbesil, se nou menm kap fè enferyè, se nou menm kap lèd. Konprann? Se nou menm kap lèd. E se youn nan rezon ki fè m toujou ap preche nèg yo, map di yo depoze vye bout fè sanpapi yo a, si yo pa depoze vye bout fè sanpapi a, e yo menm kap wèl. Pase si yo pa depoze l atè, yap depoze atè. Gen moun kap mande m èske misye mouri vre. E misye pa mouri. Konprann? E misye pa mouri. Li misye pa mouri. Bon e moun kap joure yo menm. Moun kap joure yo bon rive. Kite yo la yap joure yo konn ay se moun kap egri. Dèfwa anpil ladan yo konn ti vòlè tou. Gen ti vòlè k konn vin swiv mwen la tou. Ti vòlè yo pa vle wèm non fò nou konprann konn sa tou wi. Ay e pa ti vòlè yo lè yo vin la imajine w lè yon ti vòlè vin la lap gade m nan boul figi l chak jou. Map denonse epi man gran gade map fè gwo gòj zanmi epi nèg la paka fèm anyen nèg la nève wi papa e dèyè telefòn li nèg la ka parèt la li ka vin di de twa mo kitel defoulel monchè si e ayiti m te ye li ta chachem poul bal pou yo banm bal tèt èske w byen konprann yo ta chachem pou yo banm bal tèt bon vi kem pa ayiti la nève sèlman nèg la ka nève kitel sal kòl monchè kitel fin sal kòl apresa gade pantalonw gade si w pa gon ti grenn pwa nwa kòm ti pitit. Gade si w pa lage yon ti grenn pwa nwa zanmi. Konprann? Gade, menm ke w pa wè grenn pwa a, gade si w pa wè po pwa a. Konprann? Bann salòp sal. Konprann? Ayiti n panse, Ayiti, Ayiti pou nou. Ayiti n ap fè tout bagay. Ey, nèg 400 mawozo yo pèdi 4 grenn nan zòn Galèt Blanch. Yo pèdi 4 grenn nan zòn Galèt Blanch. Gen 4 nan yo ki rete. Èske w byen konprann? E moun nan zòn sa a, se plenyen y ap plenyen. Èske w byen konprann sa m di w lan? E plenyen y ap plenyen pou nèg sa yo, nèg 400 mawozo sa yo. Vire tounen se antre, fè kadejak sou pitit moun, fè grimas. Nèg sa yo vin mande anraje. Sa k fè sa? Paske nèg yo te ouvè bwa yo bay gouvènman an pou gouvènman an pran yo. Gouvènman an pa t vle pran yo. Yo vin kanpe an opozisyon. Mwen menm, djòl mwen laj, m ap pale klè. Djòl mwen laj, m ap pale klè. Yo te ouvè ponyèt yo ba yo pou bay gouvènman an pou gouvènman an pran yo, gouvènman an pa t vle pran yo, ebyen yo lage kò yo nan opozisyon. Y ap fè kaka zanmi. Ou konprann? Y ap fè kaka. Ou konn bagay yo deja. Yo vin kanpe an opozisyon. Pase m te tande lè Lanmò 100 jou te pale. Lanmò 100 jou te fè konnen zam li ka bèbè, menm jan avèk yon seri de lòt geto, jan zam yo bèbè a. Èske w byen konprann sa m di w lan? Se yon sinyal ke l te voye, se yon sin li te voye bay nèg gouvènman yo, pou nèg gouvènman, sonje m di nou sa, an Ayiti, se 2 kan k toujou ap goumen. Konprann? Demanti tèt ou kounya la si w panse opozisyon pa gen gang. Demanti tèt ou kounya la si w panse se sèl gouvènman ki gen gang, si w panse se sèl opozisyon ki gen gang, demanti tèt ou. Èske w byen konprann? Ou mèt demanti tèt ou, yo 2 a. E yo 2 a zanmi. Yo 2 a, yo 2 a, yo tou le 2 gen gang. Ni nèg Don Kato yo, ni nèg Andre Michel yo, ni nèg PHTK yo, zanmi tout gen gang. Mwen menm mwen di l granmoun. Wi, mwen di l klè. Gèt manman nou mesye, nou mèt fizye m, nou mèt fè sa n vle avè m. Ni tout nèg sa yo, nèg yo gen gang. N ap tande deklarasyon nèg yo sou radyo, sou televizyon. Nèg yo se paske yo gen gang ki kanpe avè yo ki fè yo kanpe konsa. Konprann nèg yo gen gang sa m ap di nou e pa bagay yo m pa konnen non frè pa m. E pa bagay m pa konnen, e bagay mwen gade, e bagay m ap viv nan Vilaj de Dye prèske. Gade prèske chak gouvènman ki antre se konsa granmoun. Opozisyon gen gang pa l, gouvènman gen gang pa l. Lè yo pa gen rat pa kaka, yo gen grenn nan bounda. Èske w byen konprann? Lè yo pa je 9, yo gen je pèp. Èske w byen konprann sa m di w la? Ou p ap konprann sa k ap fèt la. Ou viv nan geto ou menm. Hein? Ou viv nan geto? Ou viv nan geto ou menm? Èske w konprann sa m ap di w lan? Ou konn sa m ap di w lan? Pouvwa sa a yo wè nèg yo ap goumen pou li an la. Tranzisyon nèg yo ap goumen pou tranzisyon. Èske w byen konprann? Chak goumen, konba w wè k ap fèt pou tranzisyon, chak konba w wè k ap fèt pou gouvènman, pou yon gouvènman moute, ou ka fè l san gang? Ou ka fè l san gang? Ou ka fè l san aa? Ou ka fè l san iska? Ou ka fè l san Gabriel? Èske w ka fè konba sa a san Ti Lapli? Èske w ka fè konba sa a san Babekyou? Ou ka fè konba sa a san Ezekyèl? Menm si w ka fè konba sa a san Krisla? Ou ka fè konba sa a m wè la, hein? San nèg sa yo? Ou pa kapab monchè menm pou blag nèg yo pa ka fè wonn pòt. Si e pa nèg sa yo granmoun pa gen youn ki ka prezidan. Konprann? Si e pa nèg se nèg sa yo k mete prezidan Jonas dil epil siyen dèyèl. Banm baton, banm prizon, banm lanmò, fè sa nou vle. M dil m siyen dèyèl. San nèg sa yo pa gen youn nan salòp sal sa yo nou wè k pran pouvwa k tap ka pran pouvwa. Ni nèg Aristide, ni Martelly, ni Jovenel, ni e kòman Boniface, ni Preval. Èske w byen konprann? Ni Privè! Pa gen youn ki t ap ka pran pouvwa. Gèt manman nou bann salòp. Mwen m di m siyen dèyè l. Ban m prizon, ban m baton, fè sa n vle. Pou n ban m bagay sa yo, fòk nou vin avèk, fòk nou vin avèk, avèk, avèk bon bagay wi, bon, bon bagay tanjib. E si m ap fè lalozon. Konprann? Fò n vin avèk de bagay tanjib. Konprann? Gon nèg ki di m bay manti, ou konn sa k Ayiti an ou menm, salòp sal. Ou gon, ou gon, ou gon bò w ap defann, mwen m pa gen bò m ap defann non. E sa fè m ka ouvè gòj mwen konsa wi. Pa gen youn nan yo k konn rele m sou kote. Konprann? Pa gen youn nan yo k konn rele m sou kote. E sa fè m ka ouvè gòj mwen konsa pou m di tout se vòlè nan gyèt manman yo tout. Nan gyèt manman yo tout. 3 fra pa jou. Ke yo lave mounda yo bwè 3 tas. Gyèt manman yo. M pa pou youn, m pa pou lòt. Ni opozisyon. Nou fè e mò sèlman moun ap mache sou mò. Nou fè tout ti jèn kanpe sou pye batay yo. Zòn yo blanch! Nou fè zòn yo blanch nan gyèt manman nou. Bann salòp sal, ni nèg pouvwa, ni nèg opozisyon nan gyèt manman nou. M tande kounye a opozisyon ap prepare yon dechoukay la. Y ap prepare yon dechoukay pou yo met tranzisyon. Bon, yo prepare dechoukay pou yo met tranzisyon. Yo fin pran tranzisyon, ou fin pran tranzisyon an kòmsi yon viktwa. Bon, gè pral leve nan mounda yo pi rèd ankò, sa k fè sa paske gen opozisyon an ki pral pran pouvwa, lè opozisyon pran pouvwa, kounye a sa k te pouvwa vin opozisyon. Pa bliye, Jonas di nou ke gen gang pouvwa, gen gang opozisyon, kounye a sa w pral fè a gang opozisyon yo, a gang pouvwa a? Gang opozisyon fò w gen pouvwa tranzisyon, egzanp wi. Gang opozisyon ba yo pouvwa tranzisyon an la. Menm jan w tande wè Don Kato di nan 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 match, yo pral gon match la, yo pa pè katon wouj, e men 2 jwè ap soti. Nan match la gen 2 jwè k pou soti, sa vle di yo pa pè pran katon wouj, Yo ka take, yo ka tiye, yo ka fè tout bagay pou yo pran katon wouj nan match la. Ok. 2 jwè ap soti. Sa vle di, youn ap soti sou teren an paske l blese, youn ap soti paske l fè fot. Èske w byen konprann? Kisa nèg la vle dwe di w ankò la menm? Kisa yo dwe di w ankò la? Pou konprann. Hein? Kisa yo dwe di w ankò la salòp sal pou konprann? An ou te vle vin ou te vle l vin chita pou l di w je pèp e avè l li ye? Ou te vle pou l pou l chita pou l di w nèg Gabriel yo, nèg Bèlè yo se avè l yo ye? E sa w te vle? Enben kounye a apre sa yo ta pral tou met kòd sou li. Hein? Ou pran yo pou egare? Ou pran yo pou egare, yo pa konn kòman yap pale yo menm, yo pap korije djòl yo yo menm. Yo ka pale gaye, yo ka pale pat. Ou panse yo ka pale gaye, yo ka pale pat. Bann egare, yap kale je nou, mwen nap joure, fè kaka. Ebyen fè kaka pran pòz nou pa konprann. Dèfwa e nou menm kap fè menm sistèm nan tou kap vin pran pòz nou pa konprann pou n ka egare moun nan.